Samantha Audio Pro. Seba rive fòk nou pran san. Ansanm n ap fete fòk nou pran san. Seba renmen lè li pran ka. Peyi cho. Tande m tande peyi cho. Mwen menm depi m fini la m poze m la m ap manje grenn diri m la m pa bezwen anyen ankò. Tande kraze brize mwen menm m anndan an mwen menm m anndan an. M anlè tèt la. Depi m fin manje 2 grenn diri m la m pa bezwen anyen ankò. M manje m pran prestonèl mwen epi m pral kanpe la m pral frape nan farin nan. M pral frape nan farin nan. Ki moun k ap rele m la? M pa pran apèl. M pa pran apèl. M poko ap pran apèl. M poko ap pran apèl. M poko ap pran apèl, m ap pale talè mwen menm. M poko ap pran apèl kounya. Pa bezwen anyen ankò mwen menm. Pa bezwen anyen ankò. M pap soti, m ap rete la, m ap poze m. Enhen. Ki moun sa a? Nan silans, nou travay san pèdi sans. Oh! Tann. Tann, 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 tann. Ki moun ou te met talè? Antre non. Monchè. Kòman w ye? Anfòm wi, gras a Dye. Monchè, baz ou fin mouri la wi. Se vre? Ou fin mouri la wi. Monchè, se m ta prale, move tan pa m pase la pou m al yon ti kote pou m dòmi la. Avanse isi, avanse isi. Avanse isi. Tè nwa. Bon, lè sa w pral tè nwa, sa w pral fè tè nwa? Monchè, m pral chache yon bagay nan men grann grann mwen anlè a. Bon, epi e lè w antre? Wi, m anreta wi, m di kèt bon m frape pòt la epi m al yon ti kote pou m dòmi. Sa plis ke lekòl, ou anreta. Pa gen pwoblèm baz, se jèn ou ye, se yon wout w ap fè. Wi, m ap, depi 4 è m ap leve m ale. Bon, ben ok baz, anben ok. Leve de mwen anlè. M pa pote anyen sou mwen. Non, men, non, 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 non. Se lari a k cho, pa mwen k cho a, non frè m. M pa pote anyen sou mwen non chèf la. M pa chèf non, tou senpleman se yon sèvis ou mande m, se jèn mwen ye, parèy mwen, w ap dòmi, a ki lè w prale? M 4 è. 4 è di maten. Depi fè 4 è m ale. Pa gen pwoblèm, pran l la. E kabann pou ou. Ok, m pa gen pwoblèm non. Dakò, pa gen cho. Ok, wi. Se apa l gentan gwo solèy cho. Oh oh! Nan silans nou ka. Ki lè l ye la a? Men l gentan dizè. Dizè pran m nan kabann. Patwon, li gentan lè ou poko prale? Hein? Dòmi nan je w toujou? Ou poko fin dòmi? Se Ah men se pa t avè katrè di maten misye ta prale ankò. Mesye m mele wi Bondye piga e zonbi non. Sa m fè la? Talè m gon patnè m Gwadloup ki te pran nan menm bagay sa l te delivre. Nine. Pase m pral rele yon patnè m la, patnè m nan te pran nan menm bagay sa, li te delivre. Gade m wè sa m ap fè. Ki bò l ye la? Misye fin di l pwale a katrè di maten, men kounye a l di l poko bagay, li poko bagay. Wi alo bonswa Andjou kòman w ye? Anfòm wi la. Monchè oo son pwoblèm mwen pran la papa mwen gon patnè ki pase bò lakay la l mande m yon kote pou l dòmi li di m konsa l ta prale avè katrè di maten men kounya l dizè a la misye anndan toujou wi kòman m ta fè met misye deyò la? Depi kilè misye avè w la frè? Misye la depi yè misye antre la men kounya li jan lè dizè a la misye anndan toujou. Men sa ou pa pale a misye sa w di l menm sa k pase esplike m sa byen men. Bon mwen menm m pale a misye, misye di m bon talè mwen menm m pral talè misye di m konsa misye di m konsa li poko fin dòmi ou wè misye sou kabann nan ou pral lonje l. Tèt chaje man, tèt chaje sa w ap di la men. Monchè kòman m fè la menn met misye deyò la baz? Chaje men, ban m di w men, konsèy m te ka ba w nan ka sa la papa. Se Èske w gentan fè manje menn? Ou gentan achte manje menn? Si ba misye manje epi di l vin anfòm menn, sa w panse? Ah! Monchè, m gon pen la a on dlo sikre, m ta ba li l vre. Men fanm baz pou m di w manje, si nèg sa, mesye fanm wi m di w, ou di pou m di l. Monchè, Monchè, se yon bèl ide m ba ou la. Depi ou di nèg la sa papa, li pral panse mal, li pral panse se ka ou bezwen menn, ou konprann? Ah, sa di depi. Ah, di, ah, di depi m di l m bezwen fanm nan la, l ap gentan met kò l deyò pou l ban m kay la. Yeah, li ka panse, bon, li ka panse yon lòt bagay, ou wè sa m di w la? Anben, Eseye di misye sa pou wè sa k ap pase, men pa rele m, w ap di m sa k tonbe. E sa fè m toujou renmen pale avè w paske w ban m bon konsèy. M pral rele w aprè baz. Monchè, pa rete nan je non, papa. Dakò frè m, dakò, dakò. Konn sa m pral fè, m pral bay misye, m pral bay misye bagay pou misye manje, bagay sa pase misye rèd nan dòmi la, m pral jere bagay misye, m pral jere bagay misye byen jere, ou wè sa m di w lan, m pral jere bagay misye byen jere, silvouplè la m pral regle tout bagay, m pral regle tout bagay. Kontan, de sa misye di m. Misye di m konsa, fin bay misye manje, di misye anvi. M pral jere ti sa. Oh, sa k gen la ti tonton? Ou nan kay la? A rete sa, m gon bagay m ap jere la, bagay sa yo. Kot manman w? Manman w deyò a? A ok, bagay sa m ap jere a timoun pa ka ladan l. Ou mèt ale, apre sa m a rele w tande. Ok pitit. Kot ti sa m pa ka fè a? Kot ti sa m pa ka jere a? Hein? Sa te tou prepare la cheri. Tou prepare zenzenn. Anyen bagay, anyen bagay manti nan sa. Baz, baz, w ap manje? Baz, w ap manje? Ah ok, m te gen yon ti pen la m te prepare avè yon ti òtègèt, ou ka manje nan sa. Men ji a wi. Li twòp wi. Li fèt a, ji sa fèt a bon dlo. Li bon. Ou anfòm wi. Ou anfòm? Anfòm. Mwen, depi maten an la, mwen m pa manje, m pa manje anpil, tout sa m pran plen vant mwen. E sa si l pa ka manje pou vant mwen plen. Ou wè sa m manje a la, e sa fè m pa renmen manje pou vant mwen plen non. M pa renmen, m pa renmen pou manje pou vant mwen plen. Gentan anvi fanm la wi. M anvi fanm. M pa renmen manje pou vant mwen plen non, m anvi fanm. Ou anvi fanm? Mwen sa m ta anvi di sa. Ou t anvi fanm mwen menm. Mwen sa m ta anvi di la. Ta kouri la menm mesye. E nèg la m kote m dòmi mesye, sa m ta di men ni, m kote m dòmi, kote m pa t ap mande l fanm men ni. M ale tou.